Kòman nou ye? Nou konnen ke kowonaviris li menm l ap fè ravaj tout kote. Nou vin prezante ou kèk gwo otorite li gentan mete do yo atè deja. An nou swiv. Jan nou kapab konstate l, Lorenzo Sanz, ou menm ki se fanatik foutbòl, asireman ou konnen l deja. Lorenzo Sanz se te èks prezidan Real Madrid. Li pèdi lavi li a laj de 76 an. Pakou li te make nan ekip la. Devouman li, aksyon li, rigè li, jan li t ap dirije ekip la te fè yo pote anpil viktwa. Se sa k fè, Espanyòl yo deklare ke yo pa ka bliye yon nonm konsa. Sitou, li te genyen 2 pitit gason li ki pa t neglije kite tras yo nan ekip Union Española la. Jan nou kapab wè l, li pa fè esepsyon de prezidan Bank Santander la, mesye Monteiro, nan Pòtigal, a laj de 74 an. Gwo antreprenè sa ki soti nan yon fami nòb ann Espay di nou babay tou, mesye Carlos Falcó a laj de 83 an. E si nou ta avanse pi pre tou pou nou pale w de Jenny Polanco? Jenny Polanco se yon dizaynè ki vrèman koni nan domèn nan. Talan li te fè de karyè li yon reyisit puiske li te arive fè drapo peyi li flote byen wo nan mond lan. Li atrape viris la nan yon vwayaj li te fè ann Espay pandan 15 jou. Semèn pase a, li pèdi lavi l a laj de 62 zan, Dominiken yo di yo p ap janm bliye l. San mande pèmisyon, viris la pote ale jèn antrenè espanyòl sa a, Francisco Garcia, a laj de 21 an sèlman. Pi gwo remèd nan moman sa a, se pwoteje tèt ou ak fanmi w. Lave men w, kouvri bouch ou ak nen w lè w ap touse. Byen kwit vyann avèk ze w ap manje. Pa touse nan pla men w. Se pa men w pou mouye, se pa men w pou tranpe. Se men w pou lave byen avèk savon, tiaske li pwòp. Pa neglije dezenfekte men w yo, sitou si w se yon moun ki nan aktivite k ap manipile plizyè objè de tanzantan. Viris la pa yon mit, li pa yon rèv, se yon reyalite. Pandan ke doktè yo ap travay di pou yo pote solisyon, ou menm, sa ou ka fè pou ede yo, se pa sòti si se pa yon ijans. Mezanmi, rete lakay nou. Rete. Pa neglije priye tou, paske jan sa ye la, se sèl Papa Bondye ki kapab di yon mo pou nou. Wi, sèl li menm.